Bonjou, bonswa tout moun. Pa bliye nou prezan. Jodi a nan plèn Ba Maribawou, nou twouve nou la nan Jalendò 1. E yon fason pou nou kapab vin montre w kòman peyizan yo menm y ap kiltive nan zòn sa. Vwala, e se konsa sa ye. E sistèm sa ke n ap gade la, yo rele sa konprèt. Se avèk li ke moun yo itilize pou yo kapab jwenn dlo, pou yo kapab awoze jaden yo. Men nou konnen pwojè sa se te Agro-Action Alman, nou kapab di, ki te fè li. Men li sanse rive nan yon moman la, nou kapab di ke nou konnen li gen anpil tan tou depi konprèt sa li menm li konstwi. Ebyen, rive nan yon moman ke li kòmanse kraze. Ebyen la, moun yo oblije, AIHM nou kapab di, de konsè avèk plizyè lòt òganizasyon, yo menm yo deside pou remanye espas sa. Nou kapab gade la, gen gabyon ki gentan kòmanse poze la, e nou kapab gade espas sa, li menm li fouye, sa vle di nou kapab di, moun yo pral remanye konprèt la yon fason pou peyizan yo kapab kontinye jwenn dlo pou yo kapab kontinye fè jaden yo nan Jalendò 1. E pou sa, e nou vini la jodi a, nou vini la se yon fason pou nou kapab fè ou viv kèk imaj e kòman jaden yo menm yo fèt nan zòn sa. Piske gen anpil moun ki panse se sèlman bò kanal la moun yo plante. Non, se pa sèlman la ki gen kote ke moun yo plante. E gen divès lòt kote ke moun yo plante. Wi, jan ke m di l la, gen divès lòt kote ke moun yo yo menm yo fè sa ke nou rele agrikilti a. E pa bò isit la, fòk mwen di nou moun yo plante anpil, yo plante anpil, yo plante diri, yo plante manyòk, yo plante bannann. M kapab di nou se youn nan zòn ke moun yo vrèman kiltive. Se sa k fè jodi a, nou te twouve li ke li enpòtan pou n fè yon ti pase nan zòn sa a yon fason e pou n kapab vin fè w viv sistèm ki genyen nan zòn sa a, sistèm awozaj ki genyen nan zòn sa a, yon fason pou n kapab fè w viv kòman peyizan yo menm yo fè pou yo kapab jwenn dlo, pou yo kapab kontinye plante jaden yo. Jan ke m sot di l la, nou sou Jiji Promo Haiti, e pa bliye ou menm ki pral gade videyo sa pou kapab pataje li, pataje li, pa bliye plis ou pataje videyo nou yo, se plis ou ankouraje travay ke n ap fè nan kominote a. La nou kapab gade dlo a li menm l ap vide o ralanti, e se paske se pa yon sèl sistèm ki genyen e sou rivyè Djasa, rivyè sa a li menm li rele Djasa, sa vle di gen lòt konprèt pi wo a, sa vle di yo fèmen vàn yo anlè a, sa koz ke dlo a li menm li diminye yon fason pou kapab fasilite bòs yo menm yo poze gabyon an pi byen. E vwala, e se konsa sa ye. E nou pral fè yon ti deplase yon fason pou nou kapab fè yon ti kout kamera e nan jaden peyizan yo, fason pou nou kapab fè w viv e kòman nan jaden yo ye, e kòman ke peyizan yo menm y ap plante nan zòn nan, piske nou konnen e zòn sa yo se yon seri de zòn ke moun yo kiltive anpil, moun yo viv de agrikilti anpil nan zòn sa a, jan ke m sot di l talè a, sa, e se sa ki koz ke nou te oblije deplase pou n vin fè w viv kèk imaj kòman travay la li menm l ap mache, travay agrikilti a ke li menm l ap mache nan zòn sa a. Avan menm ke nou ale, m ap fè yon ti kout kamera la, yon fason m ka wè, tout sa yo se banbou, se banbou. E se sa e ke Ti Siwo li menm li vle fè bò kanal la. Banbou sa yo se Agro-Action Alman, nou kapab di ki plante yo. Men, sa vle di se sa. M panse nou ka pran egzanp sou sa, e ke pou nou menm nou kapab kontinye plante banbou e sou kanal KPK. Men, tout sa yo se banbou. Gade yon banbou. Gade wotè yon banbou. Konprann? A di nou kapab pran sa yo kòm egzanp, yon fason pou nou kapab e plante plis banbou e nan kanal KPK. N ap fè yon ti avanse pou n kapab fè w viv e kòman peyizan yo menm yo plante nan zòn sa a, kanal segondè nou kapab di, ki pase nan jaden peyizan yo. Ret konekte ansanm avèk nou, n ap retounen a toutalè. Bonjou, bonswa tout moun. Pa bliye nou prezan. Jodi a nan plèn Ba Maribawou, nou twouve nou la nan Jalendò 1. E yon fason pou nou kapab vin montre w kòman peyizan yo menm y ap kiltive nan zòn sa. Vwala, e se konsa sa ye. E sistèm sa ke n ap gade la, yo rele sa konprèt. Se avèk li ke moun yo itilize pou yo kapab jwenn dlo, pou yo kapab awoze jaden yo. Men nou konnen pwojè sa se te Agro-Action Allemande, nou kapab di, ki te fè li. Men li sanse rive nan moman la, nou kapab di ke nou konnen li gen anpil tan tou depi konprèt sa li menm li konstwi. Ebyen, rive nan moman ke li kòmanse kraze. Ebyen la, moun yo oblije, AIHM nou kapab di, de konsè avèk plizyè lòt òganizasyon, yo menm yo deside pou remanye espas sa. Nou kapab gade la, gen gabyon ki gentan kòmanse poze la, e nou kapab gade espas sa, li menm li fouye, sa vle di nou kapab di, moun yo pral remanye konprèt la yon fason pou peyizan yo kapab kontinye jwenn dlo pou yo kapab kontinye fè jaden yo nan Jalendò 1. E pou sa, e nou vini la jodi a, nou vini la, se yon fason pou nou kapab fè ou viv kèk imaj e kòman jaden yo menm yo fèt nan zòn sa. Piske gen anpil moun ki panse se sèlman bò kanal la moun yo plante. Non, se pa sèlman la ki gen kote ke moun yo plante. E gen divès lòt kote ke moun yo plante. Wi, jan ke m di l la, gen divès lòt kote ke moun yo yo menm yo fè sa ke nou rele agrikilti a. E pa bò isit la, fòk mwen di nou moun yo plante anpil, moun yo plante anpil, yo plante diri, yo plante manyòk, yo plante bannann. M kapab di nou se youn nan zòn ke moun yo vrèman kiltive. Se sa k fè jodi a, nou te twouve li ke li enpòtan pou n fè yon ti pase nan zòn sa a yon fason e pou n kapab vin fè w viv sistèm ki genyen nan zòn sa a, sistèm awozaj ki genyen nan zòn sa a, yon fason pou n kapab fè w viv kòman peyizan yo menm yo fè pou yo kapab jwenn dlo, pou yo kapab kontinye plante jaden yo. Jan ke m sot di la, nou sou Jiji Promo Haiti, e pa bliye ou menm ki pral gade videyo sa pou kapab pataje li, pataje li, pa bliye plis ou pataje videyo nou yo, se plis ou ankouraje travay ke n ap fè nan kominote a. La nou kapab gade dlo a li menm l ap vide o ralanti, e se paske se pa yon sèl sistèm ki genyen e sou rivyè Djasa, rivyè sa a li menm li rele Djasa, sa vle di gen lòt konprèt pi wo a, sa vle di yo fèmen vàn yo anlè a, sa koz ke dlo a li menm li diminye yon fason pou kapab fasilite bòs yo menm yo poze gabyon an pi byen. E vwala, e se konsa sa ye. Nou pral fè yon ti deplase yon fason pou nou kapab fè yon ti kout kamera e nan jaden peyizan yo, fason pou nou kapab fè w viv e kòman nan jaden yo ye, e kòman ke peyizan yo menm y ap plante nan zòn nan, piske nou konnen e zòn sa yo se yon seri de zòn ke moun yo kiltive anpil, moun yo viv de agrikilti anpil nan zòn sa a, jan ke m sot di l talè a, sa, e se sa ki koz ke nou te oblije deplase pou n vin fè w viv kèk imaj kòman travay la li menm l ap mache, travay agrikilti a ke li menm l ap mache nan zòn sa a. Avan menm ke nou ale, m ap fè yon ti kout kamera la, yon fason m ka wè, tout sa yo se banbou, se banbou. E se sa ke Ti Siwo li menm li vle fè bò kanal la. Banbou sa yo se Agro-Action Allemande, nou kapab di ki plante yo. Men, sa vle di se sa. M panse nou ka pran egzanp sou sa. e ke pou nou menm nou kapab kontinye plante banbou sou kanal KPK. Men tout sa yo se banbou. Gade yon banbou. Gade wotè yon banbou. Konprann? A di nou kapab pran sa yo kòm egzanp, yon fason pou nou kapab plante plis banbou nan kanal KPK. N ap fè yon ti avanse pou nou kapab fè w viv e kòman peyizan yo menm yo plante nan zòn sa a, kanal segondè nou kapab di, ki pase nan jaden peyizan yo. Ret konekte ansanm avèk nou, n ap retounen a toutalè.